est fidèle. Oui, retenons fermement la profession de notre espérance, car celui qui a fait la promesse est fidèle. Celui qui a fait la promesse est fidèle. Oui, celui qui nous a fait la promesse est fidèle, frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, amis auditeurs de la prière du matin, recevez la grâce et la paix de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, celui qui nous a fait la promesse. Hébreux chapitre 10, verset 23. Se avèk pawòl sa yo ke nou salye ou maten an, jodi an, frères et sœurs, 18 mai 2022. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Chak maten lè w leve toujou di pawòl sa yo, C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour moi un sujet d'allégresse et de joie. E jodi an, frè e sè, nou di Bondye mèsi, se yon jou espesyal pou chak Ayisyen, pou chak desandan ayisyen, pou chak moun, frè e sè ki ayisyen nan nanm yo, nan lespri yo, ayisyen natif natal, frè e sè, se yon gran jou pou nou, paske jodi an, li se 18 me, 18 me 2022, donk sa raple nou gran evenman ki te pase an 1803, lòske drapo nou t ap kreye, kote ke frè e sè nou te pran desizyon avan premye janvye 1804, jour de notre indépendance, kòm premye pèp nwa libere. E se pa moun ki libere nou, frè e sè, se nou, gwoup d'esklav sa a, atravè zansèt nou yo, donk ki te pran chemen libète a, nou te revòlte, nou te di, Liberté ou la mort, liberté ou la mort, e la bataille de Vertières, 18 novembre 1803, ta pral batay desiziv ki pral kondwi nou a lendepandans, a la kreyasyon de la première république noire du monde. Alléluia, gloire à Dieu. Frères et sœurs, nous avons un passé glorieux. Nous avons une très grande histoire, frères et sœurs. Se sa k fè tout moman difisil n ap konnen nan peyi a, se nou Ayisyen k pou met tèt nou ansanm. Se nou ki pou mete tèt nou ansanm, menm jan, frè e sè, lòske yo t ap kreye drapo a an 1803, 18 me 1803, lòske moun yo te reyini, e tout gran mesye sa yo te reyini Akayè pou ke yo kapab chwazi drapo a apati de drapo fransè a, e ke Desalin te pran desizyon pou l retire pati blanch lan. Epi l chire, li mete drapo a an de, epi li pran desizyon pou ke nou kapab gen yon drapo ble e wouj. Donk ble e wouj lan, frè e sè, ki se senbòl, ki se linyon des noirs et des mulâtres. Frè e sè, nou bezwen inite sa a, nou bezwen sispann avèk lahèn, jalouzi, frè e sè, paske drapo a li se senbòl inite nou, tèt ansanm nou, e nou bezwen mande Bondye sa nan peyi Dayiti pou ke nou gen inite. Se inite ki te fè ke nou kapab jwenn endepandans nou, nou batay pou sa. Malgre yo fè nou abi, frè e sè, aprè, kote ke yo fè nou peye dèt endepandans lan. Men notre Dieu, c'est un Dieu de justice. Ah wi, Bondye ap fè nou jistis avan istwa mond lan fini, avan istwa limanite fini. Frè e sè, nou menm Ayisyen, Bondye ap fè nou jistis, nou menm pèp ayisyen, pou batay zansèt nou yo batay, frè e sè, pou nasyon sa kapab pran nesans. Aprè, frè e sè, nou rankontre yon pakèt difikilte, anpil bagay fèt pou disparèt nou. Men, Bondye fè nou gras, nou toujou la. E nou menm, pèp ayisyen, nou bezwen sèvi Bondye nan lòt dimansyon, paske Bondye fè nou anpil gras. Yon gwoup d'esklav mete tèt yo ansanm pou yo fòme yon nasyon, sa pa konn fèt. Se elit ki fòme nasyon, se moun edike, moun ki konn li, konn ekri byen, ki fòme yon nasyon. Yon pakèt esklav, frè e sè, menm Toussaint Louverture, se a laj de 40 an, li resi konn li, konn ekri, e vwala ke, e se te li menm nan mitan nou tout ki te mye fòme, frè e sè. Donk ou imajine w ke gwoup d'esklav sa, Bondye fè nou gras, nou kase chenn esklavaj, nou pran endepandans nou. Nou pran endepandans nou, se pa kado yo fè nou, nou batay, nou goumen pou sa. O frè e sè, se pou la premyè fwa dan listwa, wi, sa fèt. E se pou la dènyè fwa osi, paske sa pa janm fèt ankò pou yon gwoup d'esklav fòme yon nasyon. Pou yon gwoup d'esklav fòme yon nasyon. Yon gwoup d'esklav ki soti an Afrik. Donk yo fòme yon nasyon. Apre tan dane yo fin fè dan lesklavaj, yo mouri, lage yo nan lanmè, toufe yo, vide lwil sou kò yo, brile yo viv, frè e sè. O pwen ke esklav yo vin pa kapab ankò, yo fè le marronnage. Ces esclaves, frères et sœurs, dont nous parlons ce matin, se nan yo, wi, nou sòti. Se granparan nou, wi, se granpè nou, se granmè nou, wi. Se ras nou, se la nou sòti, ces esclaves qui ont été maltraités, tués, frères et sœurs. Se ladann, wi, se la orijin nou, se la nou sòti, frères et sœurs, c'est là notre histoire, nou menm pèp ayisyen. Se la yo te oblije fè le marronnage, al viv nan tèt mòn, nan gwòt, pou echape, frères et sœurs, a tout tòti yo t ap sibi pandan peryòd esklavajis la, pandan tòti e kolon yo t ap fè sou yo, frères et sœurs. Mais Dieu nous a fait grâce. Nou te pran kouraj nou a de men. Nou te di swa ke nou mouri oubyen nou viv byen. Liberté ou la mort. Liberté ou la mort. E nou te konbat, frères et sœurs, esklavajis yo, nou te konbat yo, nou te mete yo deyò sou il la. Nous avons libéré l'île. Nous avons libéré l'île. Nou goumen, nou libere il la. E non sèlman, frè e sè, nou goumen, nou libere il la, men osi nou pral ede lòt peyi, nou pral ede lòt nasyon pran libète yo. Nou vin reprezante yon egzanp pou tout Lafrik, pou di ke vwala yon nasyon nwa ki pran endepandans li, vwala yon gwoup d'esklav ki sòti nan esklavaj, nou menm tou nou kapab fè li. Donk, nous avons contribué, frères et sœurs, à la libération de l'Amérique latine. Nou fè esklavaj sòti nan tout blòk la, paske nou te dezyèm peyi apre Lèzetazini dan le kontinan ameriken ki pran endepandans nou, dezyèm peyi. Fò konn istwa w wi, frè e sè, pa paske w ap sèvi Bondye ou kretyen epi pou konprann ke ebyen ou son moun konsa konsa. Non, ou gon orijin, ou gon orijin, gon nasyon Bondye pèmèt ke ou fèt ladan ni. Menm jan jwif la di, pour l'amour de Sion, je ne me tairai pas, pour l'amour de Jérusalem, je ne me tairai point. M p ap fè silans, m ap toujou kontinye pale. Tèlman yo te renmen peyi yo, hein, tèlman yo te renmen nasyon yo, frè e sè, yo te renmen Izrayèl. Donk, frè e sè, mwen menm avèk ou, se pou nou renmen peyi nou, menm si ke nou nan yon peyi etranje, menm si ke nou chanje nasyonalite, men nou rete Ayisyen nan nanm nou. Nou rete Ayisyen nan san nou pou jwi dè zopòtinite, pou jwi dè privilèj nan nasyon kote nou ye, nan peyi kote nou ye an, nou chanje de nasyonalite. Men se jis pou jwi dè privilèj, se pa paske nou wont pou nou di se Ayisyen nou ye. Non, nou se Ayisyen natif natal. Ayisyen nan san nou, Ayisyen nan konpòteman nou, Ayisyen nan fason nou mache, nou se Ayisyen. E nou dwe fyè pou nou di ke nou se Ayisyen. Menm si nou gon paspò etranje nan men nou, kote nou dwe pale kreyòl, si nou konn pale kreyòl, se pou nou pale kreyòl. Manman nou se Ayisyen, se pou nou fyè de sa. Papa nou se Ayisyen, se pou nou fyè de sa, paske nous sommes la première république noire du monde. Premye pèp nwa ki kase chenn esklavaj, ki pran endepandans yo. Se nou, nou menm Ayisyen, ti bout tè sa w wè la. Ti bout tè sa w wè la, nous avons libéré l'île. L'île, nous avons libéré l'île. Jounen jodi a, ou konnen la République dominicaine et Haïti, men il fut un temps, frères et sœurs, c'était l'île tout entière. Donk, ki te anba dominasyon nou, sitou à l'époque de Boyer. lòske Espanyòl yo di y ap retounen pou vin etabli esklavaj dans la partie orientale de l'île, jounen jodi a ki se la République Dominicaine. Ebyen, frè e sè, Bwaye pran desizyon alepòk pou ke li okipe lòt pati il la pou ke yo pa vin retounen mete, ebyen, il la nan esklavaj ankò. Donk, erezman, sa te fèt pasifikman paske les gens de l'époque te konsidere sa kòm yon èd, kòm yon èd. Malerezman, gen ti abi ki te fèt tou pandan peryòd la, men se sa k te fè ke lil pa t retounen nan esklavaj ankò, frè e sè. Donk, menm avèk ou, nou gen yon trè grann istwa, nou menm Ayisyen, nou dwe fyè. Jounen jodi a la, n ap konnen yon moman trè difisil nan istwa nou depi byen dè zane, plis de 60 an, plis de 60 an, men bagay la vin agrave nan 36 dènyè ane k sot pase la yo depi epòk dè Duvalier. Donk, n ap soufri, n ap konnen anpil moman difisil, frè e sè. E nan faz ke nou ye la, se dènyè faz la. Se faz pou ke nou mete tèt nou ansanm, pou nou wè tout goumen n ap goumen, tout sa n ap fè, tout hèn ke nou genyen nan kè nou, tout kraze brize, boule afè moun, boule afè moun, kraze lari, kraze biznis moun. Men kote l mete nou jounen jodi a la, lò envestisè vini nan peyi a vin envesti, ebyen l pa kapab paske se wòch nou tire, se kawotchou nou boule, se kraze nou kraze, se machin nou brile. Lè yo wè bagay sa yo, yo pa vin envesti yon goud, ebyen nou vin plonje dan la mizè. Nou vin plonje dan la mizè. Lòske dyaspora ki te kapab ede nou, ki kite peyi an pou l al chèche lavi miyò, k ap sipòte nou jiskaprezan, ki ede nou, ki pèmèt ke moun pa fini dan lafen nan peyi sa a, ebyen, lè yo vle fè yon kay, frè e sè, men lè y ap gade kòman n ap kidnape moun, n ap tiye moun, yo pa anvi vini. Men yo renmen peyi yo, yo renmen nasyon yo, yo fyè de peyi yo. Sa k fè ke, frè e sè, priyè nou, se pou ke nou kapab met tèt nou ansanm. Espri de vyolans sa, espri de divizyon sa ki divize peyi a, tout kote ou pase nan peyi a, se yon gwoup gang, se mechan, se kriminèl, e sesi des jeunes garçons, des jeunes garçons pleins d'avenir, ki te kapab sèvi nan lapolis la, ki te kapab sèvi nan lame Dayiti, ki te kapab sèvi nasyon an. Malerezman, yo mal oryante, malerezman, mwen menm avèk ou, nou pa t pran responsabilite nou pou nou ede yo, pou nou sipòte yo, pou nou edike yo. Jounen jodi a, men kilès yo ye. Men kilès yo ye. Paske nou te redui peyi a a politik, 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 nou pa t janm konnen ke nou gen yon sosyete pou nou bati. Moun k ap pale nan radyo yo, moun k ap pale nan televizyon yo, yo politik, politik, yo pa janm fè fòmasyon pèp la, pa janm fè edikasyon pèp la. Jounen jodi a, bagay la kraze pou nou tout. Peyi a fini pou nou tout. Nou tout viktim. Nou tout ap viv dans la peur. Nou tout kache anba kabann. Nou tout. Nou tout. E frè e sè, gen moun ki pa ka kite peyi an, paske tout sa l posede, tout richès li, se la, se la l viv. E gen moun se renmen yo renmen peyi an. Pandan n ap di sa, gen yon pakèt moun ki ale, ki kite sa, ki abandone. Men gen yon fèb rès. E fèb rès sa a, nou si ke Bondye ap sèvi avèk li pou ke nou kapab rive kote n dwe rive a. Paske si nou te pase peryòd esklavajis la, Letènèl, le Dieu Tout-Puissant, Créateur de toutes choses, li te mete nou deyò. Li te ban nou fòs, kouraj, detèminasyon, limyè. Li te kreye sikonstans yo pou nou pran libète nou. Ebyen, l ap fè sa pou nou. Wi, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou ini nou, pou nou di non, nou p ap tiye frè nou ankò, pou nou di non, nou p ap asasine, nou p ap kidnape frè nou ankò, nou p ap bay jèn gason zam, nou p ap pran zam lage nan men jèn gason, jèn fi pou detwi lavi yo ankò. Paske se yo menm k ap mouri, se pitit pèp la k ap soufri, se yo k pa ka mache, se yo k pa ka fè yon ansanm de bagay. Nou menm, se nou k ap soufri nan peyi a jounen jodi a, nou menm Ayisyen ankò. Se pa yon lòt nasyon k ap fè nou soufri. Se pa yon peyi etranje non ki vini fizikman pou fè nou soufri non. Men se nou menm Ayisyen yo mete nou e dozado. Yo mete nou, yo divize nou, yo kreye sitiyasyon pou nou youn tiye lòt. Men se pou nou resezi nou, pou nou di non, nous sommes frères. Nous sommes frères. Nos parents, nos ancêtres, yo te goumen, yo te batay pou ke yo kapab ban nou nasyon sa. Nou dwe fè fyète yo. Nou dwe fè fyète yo. Donk, jodi an se 18 me, frè e sè, ou konnen, jodi a nou gen yon priyè espesyal pou peyi nou, pou patri nou. Donk, jodi a, se 18 me 2022, e 18 me 1803, se te yon gran evènman nan istwa nou, frères et sœurs, la création de notre drapeau, e Catherine Flon, donk, se li menm ki te koud drapo a Akayè, 18 me 1803, e 1804, ta pral genyen premye janvye 1804, nou ta pral pwoklame la première République noire du monde. Premye pèp nwa dans le monde. Premye pèp nwa dans le monde ki fòme yon nasyon. Dezyèm peyi apre Lèzetazini Damerik dans le continent américain ki pran libète li. Sètadi, frè e sè, nou libere avan tout nasyon ou wè ki nan Amerik Latin nan. E se nou ki ede yo pran endepandans yo. Gen anpil ki rekonesan. Gen anpil ki rekonesan, tankou Venezuela, se yon peyi trè rekonesan, gen yon pakèt. Menm si, frè e sè, ou wè yo fè kòmsi yo bliye nou, yo pa pale de sa. E, frè e sè, se kòmsi nou se yon nwizans nan blòk la la. Se kòmsi se yon fyète pou yo, lè y ap pale, pou yo di ke Ayiti, c'est le pays le plus pauvre du continent américain. Men yo bliye tou, si Ayiti se te dezyèm peyi du continent américain ki te pran endepandans li, et nous avons contribué, nous avons contribué, frères et sœurs, pou ke yo kapab sa yo ye jounen jodi an la. Nou te ede menm Lèzetazini goumen pou yo pran endepandans yo. Tout peyi nan Amerik Latin nan, Simon Bolivar, le grand libérateur de l'Amérique du Sud, frères et sœurs, de l'Amérique latine, yon pakèt peyi nan Amerik Latin nan, li ede yo pou yo kapab pran libète yo, pou yo sòti nan esklavaj. Ebyen, lòske, frè e sè, li fin pèdi batay fas avèk kolonyalis yo, esklavajis de lepòk, ki te mete dominasyon sou blòk Amerik Latin nan, ebyen, frè e sè, ou konnen ke li pran refij li, li pran refij li ann Ayiti. Ann Ayiti, e Petyon te resevwa li, Petyon ba li zam. E frè e sè, Bondye te tèlman fè de nou une grande nation. Vwala ke un homme k ap chèche refij, un homme y ap chèche, yon nonm, frè e sè, ki santi lavi l an danje, e l pran lafwit, kote l vini, li vini ann Ayiti. Paske te gen yon lwa nan peyi a ki te di, depi yon moun, yon esklav, li pile latè Dayiti, li lib e pèsonn moun pa ka antre vin pran li. Okenn nasyon pa gen dwa antre vin pran li. Paske nou te montre bravou nou pou nou te kapab kreye nasyon sa a. Donk tout lòt nasyon te respekte nou. Ebyen, frè e sè, e jiska prezan, sa rete dan listwa, se ke nous avons donné des armes à travers Pétion à Simon Bolivar, frères et sœurs, non seulement des armes, de l'argent, et Simon Bolivar, lorsque l te mande Pétion, kisa m dwe fè? Kisa m dwe fè? Hein? Kòm rekonesans, Pétion te di li, ou pa gen anyen pou bay an retou, sinon ke tout nasyon ou kapab libere nan Amerik Latin nan, libere yo. Tout nasyon ki vini anba men w, ou kapab libere yo, libere yo, fè yo sòti nan esklavaj. Dou, frè e sè, yo rele nou manman libète. Nou se manman libète. Se nou ki bay nesans a yon pakèt nasyon. Nou fè yo sòti nan esklavaj. Sa koute nou trè chè, sa koute nou trè chè pandan de syèk, frè e sè, n ap peye sèt dèt. E nou sòm fyè. Wi, nou sòm fyè. Menm si anpil peyi sa yo, yo pa rekonesan, yo pa konprann sa. Se kòmsi se yon bagay ki te fèt d'un coup, se yon bagay ki te fèt pa mirak, senpleman. Non. Te gen dèzòm. Te gen dèzòm ki fè ke jounen jodi a, nasyon sa yo, yo lib, te gen dèzòm. E Bondye te sèvi avèk peyi Dayiti pou l yon egzanp pou Lafrik, pou ke Lafrik kapab konnen ke yon nasyon nwa kapab jwenn libète li, yon gwoup d'esklav kapab sòti nan esklavaj, yo kapab fòme pwòp nasyon pa yo. E nou kontamine tout blòk la nèt avèk libète a. Yo tout te wè ke yo dwe lib. E anpil vin pran refij lakay nou lè y ap kouri dèyè yo, lè esklav yo ap chèche yon kote pou yo pran lafwit, pou yo refijye yo. Bato esklav k ap sòti nan lòt ti peyi, frè e sè, k ap kouri pou esklavaj. Depi yo rive, yo pile tè Dayiti. Donk se fini, pa gen esklavaj ankò. Pa gen esklavaj ankò. Donk, frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, amis auditeurs de la prière du matin, nous sommes une grande nation. Nous avons un très grand passé, nous avons un passé très glorieux, e nou dwe di Bondye mèsi pou sa. Jounen jodi a, n ap soufri anpil, n ap soufri anpil, frères et sœurs, nous sommes en train de payer et ce que nous avons fait, ce que nous avons fait, oui, comme deuxième pays indépendant dans le continent américain e ki te montre lòt peyi yo le chemin de la liberté, ki bay zam, ki bay lajan, ki kontribiye pou ke yo kapab pran endepandans yo. E an 1821, nou te inifye il la, nou te di ke, ebyen, pou ke esklavaj pa retounen ankò sou il la. Te pran desizyon, e atravè Boyer, a lepòk, frè e sè, pou ke nou inifye il la. Donk, te gen la pati oryantal e la pati oksidantal de l'île. Donk, pati oryantal la, se espanyòl, se la ki la Repiblik Dominikèn jounen jodi an, epi pati oksidantal la, se te kreyòl fransè. Donk, il la, frè e sè, te fè yon sèl. Donk, nous sommes un grand peuple. Témoignage vivant des frères et sœurs. Nou pa posede jounen jodi a la. Nous sommes pauvres jounen jodi a la. Wi, nou pòv. E nou pòv, men, frè e sè, nous sommes un grand peuple. E Letènèl ap fè nou sòti nan povrete. E Bondye fè nou gras, tè nou yo rich, sousòl nou yo rich. Lè a poko rive, kou jou a rive, kou twonpèt la sone, pou Senyè a vizite nou, pou l louvri zye nou, pou l ban nou limyè. E se nan faz sa nou ye, wi, ki fè w wè tenèb kouvri peyi a konsa. Vyolans, divizyon, moman nwa n ap konnen nan peyi a. Se nan dènyè pati a. Se nan dènyè pati a. Nou priye Bondye pou ke se dènyè pati sa a ke n ap viv nan istwa nou. Donk, jodi a se 18 me 2022. Donk, 18 me 1803, sa fè anpil tan depi ke drapo sa te kreye. E jodi a, frè e sè, chak Ayisyen, nou dwe prezante nasyon an devan Bondye, priye, e nou menm a Legliz de Dye Sanktifye an Ayiti, n ap priye pou nasyon an. Nou gen joune de jèn sa spesyalman pou nou leve an priyè notre patrie. Notre patrie, n ap priye pou li. Menm jan Danyèl te kanpe, li t ap entèsede pou Izrayèl nan Danyèl chapit 9, e li te fè tout yon istorisite pou ke Bondye kapab tande priyè li, li mande padon pou peche zansèt li yo, granparan li yo, ki te fè ke yo konnen esklavaj sa a Babilòn, kaptivite sa a Babilòn pandan 70 an. E lòske lè a te rive, li te kanpe, li di, Senyè, men sa ki ekri nan pawòl ou, e ke pèp ou te dwe pase 70 an. E l kanpe an priyè pou l di, Senyè, lè a rive pou libere pèp ou. Li te kanpe pou l di, Senyè, men sa ki ekri nan pawòl ou, lè a rive. Gloire à Dieu. Maten an, frè e sè, te bon pou nou fè ti istwa sa ansanm avèk ou, pou ke ou kapab konnen, frè e sè, nou se, nou menm Ayisyen, premyè repiblik nwa, nou menm pèp ayisyen, wi, nou se premyè repiblik nwa di mond. Nou se premye pèp nwa ki pran endepandans nou. Dans le monde entier, frè e sè, nou se premye pèp nwa ki pran endepandans nou. Et vous savez, frères et sœurs, tous les Noirs du monde entier devaient venir visiter Haïti. C'est une dette. Tout nwa dans le monde entier, tout mulâtre dans le monde entier te dwe vini isi, vin vizite la première république noire du monde. Paske se yon senbòl. E non sèlman sa, frè e sè, men tout peyi nan Amerik Latin nan ke Simon Bolivar te kontribye pou ke yo kapab sòti nan esklavaj, yo ta dwe rekonesan, yo ta dwe gen yon dèt de rekonesans pou vin vizite nasyon sa a e pote apui yo, si yo kapab, pou ede nasyon sa a. Paske te gen yon lè, nasyon sa a te grand, li te ede yo atravè Simon Bolivar. Wi, à l'époque de Pétion, frères et sœurs, an 1816, nou te ba yo zam, nou te ba yo lajan pou ke yo kapab sòti nan esklavaj. Jounen jodi a, se nou k bezwen yo. Jounen jodi a, se nou ki nan difikilte. Genyen ki rekonesan, tankou Venezuela, genyen ki ta fè pou nou, men yo pa kapab paske yo menm tou, yo gen pwòp sitiyasyon pa yo. E frè e sè, Bondye ap fè nou sòti. Letènèl ap mete nou deyò. Menm jan nou te pran chemen pou nou pran lalibète, pou nou sòti nan esklavaj, e nou te fè revolisyon pou nou sòti anba diktati ki t ap tiye nou, ki t ap maltrete nou. Ebyen, jounen jodi a la, frè e sè, nou genyen pou nou sòti egalman anba gang, kidnaping k ap fèt, asasen, vòlè, moun pa ka mache, pa ka sikile, politisyen kòwonpi nan peyi a, tout bagay sa yo. N ap priye pou Lesenyè fè nou gras pou nou sòti, pou nou sòti ladan yo. Twòp jèn fi mouri, twòp jèn gason gaspiye, twòp jèn gason ap antre nan gang san reflechi, san panse, pou konnen ke se vè lamò, vè la destriksyon ke yo prale. Donk nou bezwen priye pou sa. E nou menm ki kretyen, nou bezwen konn istwa nou, frè e sè, pou nou fyè, pou nou rakonte istwa nou a pitit nou, lè yo rive nan laj pou yo konprann. Lòske yo va di yo se dorijin ayisyèn, pou yo konprann sa sa vle di. Lè w di w se dorijin ayisyèn, sètadi zansèt ou yo se yon gran pèp, ou sòti nan yon gran pèp, ou sòti nan yon grand nasyon. Se li menm, premyè repiblik nwa di mond. Nou montre chemen libète a tout lòt nasyon ki te nan esklavaj. Jouk jounen jodi a, yo rayi nou pou sa, yo pa vle wè nou pou sa. Paske nou te kraze mache esklav la, biznis esklav la, nou mete fen a sa. Nou mete fen ak sa. Et nous avons libéré tout un continent, frères et sœurs. Nous avons contribué pour cela. Wi. Yo dwe respekte Ayisyen. Yo dwe respekte nou kòm pèp. Yo dwe respekte nou. E nou menm nou bezwen fè respekte nou, mete tèt nou ansanm, sispann goumen, sispann kraze brize, sispann boule afè moun, kraze biznis moun, tiye pwòp frè ayisyen nou. Nou bezwen sispann bagay sa yo, paske istwa nou grand. Se inite pou nou fè. Se dans l'unité pou nou viv. E toutalè la, nou pral priye, soyez des nôtres, frères et sœurs, dans ce jeûne ke nou genyen jodi a la, 18 me 2022, n ap priye espesyalman pour notre patrie, notre chère Haïti. 18 me, e jodi a ye, frères et sœurs, nou prale lapriyè. Nou di Bondye mèsi. Li te bon pou nou te fè istwa sa ansanm avèk ou pou w kapab konnen ke ou se yon gran pèp. Ou gen yon grand istwa, se pou w fyè, menm si w gen yon lòt paspò nan men w, menm si w p ap viv ann Ayiti, men se pou w fyè ke w se Ayisyen. Pwoblèm nou se pòv nou pòv sèlman. Se sa k pwoblèm nou. Se akoz de notre pauvreté, se akoz de tout sa k ap pase nan peyi nou ki fè ke yon moun konn wont pou di se Ayisyen ke w ye. Men, frè e sè, nous sommes un grand peuple. E nou dwe viv avèk fyète sa a, yon gran pèp. Wi, nou dwe eksplike pitit nou sa pou nou konnen ke nou se yon gran pèp. E wè yon moun pa nati ki gran, l ap gran jiskaske istwa l fini. Menm si w wè nou nan pwoblèm ke nou ye la, nou toujou gon grandè. E dayè, frè e sè, sa k ap pase nan peyi Dayiti, wè moun ap viv ladann toujou, wè moun kenbe ladann toujou, tout sa nou konnen kòm difikilte, nous avons connu le tremblement de terre de 12 janvier 2010. Plis ke demi milyon moun mouri, men nou releve ankò pou nou redemare. Nou releve, yo pwomèt nou èd, yo pa janm ban nou anyen, anyen pa fèt. Frè e sè, peyi a kraze. Men nou releve ak ti bokit nan men nou. Nou fè sa n te kapab fè. Nou rekòmanse lavi ankò. Nou rekòmanse lavi. E nou sot konnen dè evenman trè difisil ankò, frè e sè. O, asasina prezidan, pwoblèm politik, tou e tou. Men jounen jodi a la, n ap viv yon ensekirite tèrib tout kote nan peyi a, gang, vòlè, kidnapè, donk anvayi peyi a. N ap sòti, wi, n ap sòti, n ap releve ankò, wi, n ap releve ankò. Se wozo nou ye, nou pliye, men nou p ap kase. E yon jou n ap kanpe, n ap kanpe nèt. Nou kwè sa, e nou mande Bondye sa. Se pou nou kanpe, paske nou sòm un grand peuple. Nous avons une très grande histoire, se pa pou granmesi. ADN ayisyen an, ADN nou menm ayisyen, Nou gran nan san nou. Nou gran. Nou rid travayè. Nou rid travayè. Nou konn travay. Nou ka travay. Se kreye yo pa kreye kondisyon pou nou travay. Gade lakay vwazen, frè e sè, an matyè de konstriksyon. Se nou. Se nou k mendèv ekstraòdinè a ki kenbe lakay vwazen. Konstwi tou e tou lakay vwazen an tèm de mendèv. Non sèlman an matyè de konstriksyon, men dan lagrikilti osi. Men tout bagay sa yo nou te ka fè yo lakay nou. Nou ka plante kann lakay nou, nou koupe kann lakay nou tou. Men malerezman sa, opòtinite sa yo, yo pa kreye. Nou te ka genyen yon pakèt konstriksyon n ap fè lakay nou ann Ayiti osi, men malerezman, sila yo ki ta dwe ap reflechi pou wè kisa yo te kapab fè, gen anpil nan yo nou dekouraje yo, nou fè yo ale, nou fè yo deplase, paske nou met dife nan afè yo, nou brile afè yo, nou brile machin yo, nou menase lavi yo, ebyen yo ranmase sa yo genyen y ale. E gen anpil se lakay vwazen an y ale, y al envesti lakay vwazen an. Paske lakay vwazen an gon ti lòd kote yo pa boule machin yo paske yo tèl koulè, yo pa boule machin yo paske yo posede yon otèl. Lè gen manifestasyon pou moun nan pa al konprann ke se paske sila a posede sa, se li ki mete w nan mizè. Non! Byen ki fèt ann Ayiti, se pou tout Ayisyen li ye. On makèt nan peyi Dayiti, se pou tout Ayisyen. Se pou tout Ayisyen. Yon moun ki gen yon bèl machin nan peyi Dayiti, se imaj peyi a li ye. Yon moun ki vini l fè yon bèl kay, se imaj peyi a. Fò w kontan. Nan katye a, gen yon bèl kay ki fèt, li leve katye a, li leve zòn nan, li vin fè tèren gen plis enpòtans. Li fè tèren yo gen plis enpòtans. Li fè tèren yo gen plis enpòtans. Men pa konprann ke pou mete moun nan deyò nan katye a. Pa konprann non, lè moun nan vini yon kote ou wè l ap fè bèl bagay, aplodi, pwoteje sa l fè a. Yon etranje vini, l fè yon otèl, pwoteje l. Pa tire wòch sou otèl la, pa mete kawotchou devan otèl la. Sa yo nou bezwen chanje yo, nou menm pèp ayisyen, paske sa yo fè nou desann pi ba. Pa tire wòch sou machin moun, pa boule machin moun. Si se yon bagay politik w ap regle, se devan palman pou w ale, se devan palè pou w ale. Men pa al sou byen prive moun, kraze brize, mete dife. Men kote nou ye jounen jodi an. Pandan 36 an, pandan 40 an, pandan 50 an n ap kraze brize a. Men kote nou ye jounen jodi a. Fòk nou pran konsyans pou nou konnen bagay sa yo pa bay rezilta. Pou nou chanje yo. Chanje yo. Paske yo pa bay rezilta. Yo pa bay rezilta. Kraze brize, non, yo pa bay rezilta. Tiye polisye, hein, asasine de sitwayen pezib, de envestisè nan peyi an. Bagay sa yo, men kote yo mete nou jounen jodi an. Anpil moun nan chomaj. Anpil moun nan chomaj, politisyen yo bezwen pran konsyans. Sila yo Bondye bay opòtinite pou dirije nasyon an, yo dwe pran konsyans pou yo konnen ke yo gen yon grann responsablite, ke Bondye pral jije yo pi devan, paske se Bondye ki te ba yo pouvwa. Letènèl pral mande yo kisa yo te fè ak pouvwa li te ba yo a, kòman yo te itilize l. Donk, frè e sè byeneme dan le Senyè, li bon pou nou konnen nou se sitwayen ayisyen, men devwa nou, men responsabilite nou, se pa sèlman lapriyè pou peyi a, men fòk konn istwa w, fòk konnen ke ou se yon gran pèp, se pou konnen ke sosyalman, men kòman pou nou viv, men kòman pou nou viv. Ou menm ki gen okazyon, gen yon mikwo nan bouch ou pou pale a la radyo, konn sa w ap di byen, pa ansenye lavyolans, pa ankouraje lavyolans, men preche lapè. Preche lapè, preche linite, preche lamou, preche moralite. Ou menm patwon de medya, pa bay nenpòt bagay pase sou medya w. E si te gen de responsab nan peyi Dayiti, kesyon de rezo sosyo pou moun ap fè tout sa yo vle, ta dwe gen restriksyon, frè e sè, paske bagay sa detwi sosyete a, li detwi jèn yo, e li vin fè ke anpil moun vin mete an valè, an evidans, le crime. Se kòmsi être gang jounen jodi a la, se yon bagay nòmal. Yon kriminèl jounen jodi a se bagay nòmal. Paske avèk apui rezo sosyo yo, gon pakèt moun k ap fè pwomosyon pou lavyolans, pou le crime e pou teworize popilasyon an. Donk responsab peyi a ta sipoze Mete restriksyon, pale avèk responsab rezo sosyo yo pou mete restriksyon menm jan anpil peyi fè l. Kèlkeswa imaj la, fòk li gen sansi sou li, fòk li ka sansire depi ke li pa ale nan prensip ke nasyon an, nan sans nasyon an bezwen an. Donk sa yo nou ka fè yo. Nou ka fè yo, otorite yo dwe pran responsabilite yo paske jounen jodi a la rezo sosyo kontribye anpil nan destriksyon, nan alimantasyon de vyolans, de hèn, de pè ke moun yo ap konnen. Nou bezwen dèzòm ki kapab leve kanpe e pou di non a jan de bagay sa yo. E sila yo k ap pale nan radyo, pran ti tan pou nou fòme tèt nou, pou nou enstwi tèt nou, pou nou edike tèt nou, pou nou konnen ke Ayiti se pou nou li ye, se nasyon nou, nou se jounalis, men nou pa ka apiye le mal, la vyolans. Non, se pou nou fon tèt ansanm pou nou di ke n ap edike nasyon an avèk mikwo ki nan bouch mwen an kòm jounalis, kòm patwon de medya. M ap bay radyo m nan oryantasyon sa, m ap bay televizyon m nan oryantasyon sa pou m edike pèp la. Paske nou gen yon pèp la ki pa gen fòmasyon ditou. Nan manifestasyon, se kraze brize, mete dife, boule machin, fè yon ansanm de bagay, tiye moun. Ebyen, jounen jodi a la, kote nou ye, fòk nou pran letan pou nou edike pèp la, pou nou fè fòmasyon pèp la, pou nou fè yo konnen lè yo aji konsa pa bon. E chak pastè, chak responsab legliz, chak prèt nan peyi an, chak gwoupman, chak òganizasyon, chak sektè nan lavi nasyonal la bezwen pran responsabilite yo nan sans sa pou nou fè edikasyon sivik moun yo, lekòl yo. Nou bezwen sa. Pwofesè, metye de la patri, bezwen fè sa, fè edikasyon gwoup jèn k anba men w lan. Fè edikasyon l, montre l peyi l, montre l kòman pou l viv an sosyete. Paske nan katye popilè kote yo sòti, nan zòn defavorize kote yo sòti, se vyolans yo wè, se chèf gang ki alonè, se kriminèl ki alonè. Yo pa wè lòt imaj, yo pa konnen lòt bagay. Nou bezwen kontribye a la konstriksyon de se peyi ki devaste. Se kòmsi gon gè ki pase sou peyi an, devaste peyi an, devaste peyi an. Tout moun dan la pè, anpil jèn fi mouri, anpil jèn gason mouri. Moun gen zòn ou pa ka pase, zòn ou pa ka sikile. Frè e sè, se trè di. Nou bezwen mete tèt nou ansanm pou n di ke n ap fini avèk sa, n ap tounen paj sa a, n ap pran lòt paj nan istwa nou, yon bèl paj pou nou li yon bèl istwa. Nou pral lapriyè, dispoze w maten an, nou gen yon priyè espesyal e jodi an, se priye n ap priye pou peyi nou, pou patri nou. E maten an la, frè e sè, nou pran di tan pou nou ba ou emisyon espesyal sa a. Priyè di maten espesyal sa a, frè e sè, pou ke ou kapab konnen ou dwe kontribye pou la construction de cette nouvelle nation ke nou tout reve a. Ou dwe bay kontribisyon pa w. Wi, kontribye nan fason ke w kapab. Yon ti lekòl nan katye kote w sòti, nan zòn kote w sòti. Kreye yon ti lekòl. Wi, kreye yon ti lekòl. Menm si se pou 100 timoun, 50 timoun, ou ka fè yon òfelina, fè yon òfelina. Fè yon òfelina. Menm si ou pa ka vini nan peyi an, men Bondye ap oryante w vè dèzòm serye nan peyi a, dèzòm serye. Donk pou w kapab jwenn, ou fè yon bagay pou peyi a, chèche yon ti èd pou fè yon, menm si se yon ponp dlo ou mete nan zòn kote w sòti a, nan tèt mòn kote w sòti a. Poukisa se la Letènèl fè w? E ou menm Letènèl fè la, men sa Bondye itilize w, men kote w ye jounen jodi an. Donk gon devwa, gon dèt de rekonesans. Mete yon tiyo dlo nan tèt mòn nan pou moun yo sispann desann anba, anba, anba al chèche dlo. Fè yon bagay, fè yon bagay, kreye yon sant dedikasyon, kreye yon sant, yon atelye, gran entèlektyèl ke w ye, kreye, menm si se yon librèri, mete sou plas nan zòn kote w sòti an. Se la manman w te fè w, se la papa w te fè w, se la w grandi. Fè yon bagay, fè yon bagay. Menm si petèt yo pa konprann, men la rete la e konsyans ou va libere osi. Fè yon bagay, fè yon bagay. Se chak Ayisyen ki koute, yo pran responsablite, yo fè yon bagay, yo met tèt yo ansanm, yo fè yon bagay nan peyi an, frè e sè, menm si ta genyen 100 000 Ayisyen ki fè l sèlman, nasyon an ap avanse trè, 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 trè vit. Nou pral lapriyè. Gloire à Dieu. Dispoze w, nou prale devan le Seigneur, le Dieu Tout-Puissant. Le Dieu d'Abraham, d'Isaac, d'Israël, le rocher de Jacob. Senyè, maten an, nou vini devan w pou nou remèsye w dabò pou tout sa w fè pou nou, nou menm pèp ayisyen. Nou di w mèsi paske yon jou ou te pèmèt ke nou te pran endepandans nou. On premye janvye 1804, ou te pèmèt ke premyè repiblik nwa di mond lan fonde, ofisyèlman pwoklame endepandans nou, Senyè. Nou di w mèsi paske, Bondye, ou te bay konesans, entèlijans e pèmisyon a sila yo, Bondye, ki te alatèt de mouvman revolisyonè a pou ke yo kapab sòti peyi a nan esklavaj, pou yo fòme cette nouvelle nation, cette république noire. E pou la premyè fwa dan listwa, sa ta pral fèt, Bondye, ke yon gwoup d'esklav fòme yon nasyon. Nou di w mèsi paske, Bondye, ou te pèmèt ke sa kapab fèt. Si jounen jodi a la, nou pa gon chenn nan pye nou, nou pa anba esklavaj, se gras a ou menm, Letènèl, notre Dieu, ki te bay zansèt nou yo pèmisyon. Malgre ke yo pa konprann, Senyè, sa ou te pèmèt nan tan ki rive, sikonstans ou te kreye pou ke sa te kapab posib. Ebyen, yo toujou panse ke se espri de la sorcellerie ki te ba yo e posiblite sa. E poutan, Senyè, si tu ne bâtis pas la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si tu ne gardes pas la ville, ceux qui la gardent, la gardent en vain. Nou di w mèsi paske Bondye Toupwisan Abraram, Bondye Izarak, Bondye Jakòb la, ou te ede pèp sa sòti, Letènèl notre Dieu, nan esklavaj. E depi lò, Bondye, paske nou pa rekonesan, nou di se demon, se dyab, se san kochon ki fè ke, Bondye, nou te pran endepandans nou. Menm jan Izrayèl, lè w te fin travèse lanmè wouj, Senyè Dye, lè l rive dan le dezè, Moyiz te fè yon absan pou yon tan. Ebyen, Senyè Dye, Pè trè sen, kreyatè de tout choz, yo te tonbe nan idolatri e yo te di se Dagon, se demon Letènèl ki ba yo endepandans yo, ki ba yo libète yo. Yo bliye si se ou menm ki te fann lanmè wouj pou mete yo deyò. Yo bliye si se ou menm, Bondye, ki te mete kontraryete nan lame Farawon, Bondye, pou ke li pa atenn yo. Se ou menm ki te aneyanti lame Farawon nan lanmè wouj, Letènèl, pou ke yo kapab kontinye wout yo pèzibleman. Yo te peche kont ou menm, Bondye, paske yo pa t ba w onè ki te revyen a ou menm nan, Bondye. Yo pa t rekonesan. Se sa nou fè nou menm, pèp ayisyen an. Se sa granparan nou yo fè. Se konsa yo leve nou, Bondye. E poutan, se ou, Letènèl, se ou, Senyè Dye, ki te pèmèt ke pèp sa a li pran endepandans li. Men malerezman, nou tèlman konnen yon Bondye, o Pè trè sen, kòm un Dieu de paix, e nou pa t kapab konprann ke Bondye, ke anpil moun ta pral mouri. E poutan, lè w ap pèmèt revolisyon fèt, Letènèl, notre Dieu, lè w vle libere yon pèp, Bondye, ou ba li tout mwayen posib pou l libere tèt li. Senyè, nou di w mèsi maten an paske ou te pèmèt ke sa te fèt. O Senyè, sitou atravè cette bataille décisive, la bataille de Vertières, 18 novembre 1803, Letènèl dans le Nord, ki ta pral pèmèt ke, Senyè Dye, nasyon nou an, Pè trè sen, li pran nesans, la première république noire du monde, Letènèl notre Dieu. E Senyè ta pral sèvi avèk cette république, o, pou ke yo kapab yon egzanp, Senyè Dye, pou tous les noirs du monde entier. Wi, Senyè Dye, Tout-Puissant, Créateur de toutes choses, Bondye Abraram, Izarak, Jakòb la, Bondye Tout-Puissant, ou ta pral sèvi avèk nou, Bondye, pou libere lòt yo, pou ba yo egzanp de libète, pou kontribye pou yo sòti nan esklavaj, Bondye, nan kontinan ameriken an. E nou se yon egzanp, Bondye, pou tout lòt peyi ann Afrik yo, tout lòt nasyon nwa yo, pou yo konnen tou. Senyè, gon wout ki rele lalibète, gon chemen ki rele lalibète, gon nasyon, gon gwoup nwa ki fòme yon nasyon. Senyè, nou soufri anpil pou sa. Paske nou te kraze mache esklav la, Bondye. Nou aboli lesklavaj sou bout tè sa, Bondye. Mèsi pou tout sa w te fè pou paran nou yo, granparan nou yo, e padone peche yo, sa yo te fè, Bondye. Yo pa t viv nan inite, yo te divize, Letènèl, notre Dieu. E jiskaprezan, divizyon, men kote l mete nou, pa gen antant, Bondye. Men kote l mete nou, Senyè. Nou mande w padon, Senyè Dye, pou tout seremoni ki fèt, Bondye, nan peyi Dayiti, Senyè Dye, otorite yo, Pè trè sen yo fè, ki divize nasyon an, Letènèl, notre Dieu, nou mande w padon maten an, padone peche yo, fè yo gras, Senyè Dye, fè nou gras nan peyi Dayiti, Senyè Dye. Nou menm, Bondye, ki te fè dè seremoni pou divize lanasyon, san nou pa rann kont, Bondye, jounen jodi a, Senyè Dye, men sa n ap konnen nan peyi a, men sa n ap viv nan peyi a. Tanpri fè nou gras, Senyè Dye. Tanpri fè nou gras. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, jodi a nou mare tout espri, tout alyans ki te fèt sou non nou. Au nom de Jésus-Christ, yo brize. Yo brize tout alyans ki te fèt sou non peyi a. Bondye, tout alyans ki te fèt avèk le monde satanique, l'Éternel, notre Dieu, pou plonje nasyon an dans la misère, dans la pauvreté, dans la division. Au nom puissant de Jésus-Christ, legliz ou kraze li, Seyè. Legliz ou kraze li, l'Éternel, notre Dieu. Legliz ou kraze li, Bondye. Legliz ou brize tout alyans ki te fèt. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, legliz ou brize tout alyans ki te fèt. Oh, nan peyi Dayiti, Senyè, pou bay dyab pouvwa, pou bwè san nan peyi sa. Au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, yo san efè, yo brize dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur. Yo brize dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur. Maten an, ke nouvèl alyans dans le sang de Jésus-Christ ki te fèt la, nouvèl alyans ki te fèt dans le sang de Jésus-Christ a, se li nou aplike, nou aplike nan mezon lakay nou, nou aplike sou lavi pitit nou, nou aplike nan chak depatman peyi a, nan nò, nan sid, nan lès, nan lwès, Letènèl, notre Dieu, nou aplike li, Senyè, nan chak depatman nan peyi a, Letènèl, notre Dieu, aux quatre coins du pays, nou aplike le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ nan jaden nou yo, le sang de Jésus-Christ nan plantasyon nou yo, le sang de Jésus-Christ nan rivyè nou yo, le sang de Jésus-Christ dans la mer, le sang de Jésus-Christ sou tèt mòn yo, le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ kouvri peyi nou, kouvri nasyon nou, libere nou au nom puissant de Jésus-Christ, l'Éternel notre Dieu, libere nou par le sang de ton Fils unique Jésus-Christ, l'agneau immolé pour le pardon de nos péchés, ke san agno a kouvri nou, ke san agno a kache nou, ke san agno a libere nou, ke san agno a frennen l'ange de la mort. Au nom puissant de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ sou lavi nou, sou lavi pitit nou, sou lavi fanmi nou, sou lavi chak grenn Ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti ou à l'étranger. Seigneur, ke san agno a kouvri nou dans le nom puissant de Jésus-Christ e fè nou wè klè pou nou konnen kisa nou kapab fè pou nasyon an, pou peyi nou. Jodi a, Seigneur, 18 me sa, l'Éternel notre Dieu. Oh, nou di w mèsi paske nou konnen ou se espwa nou, se fondman nou. Nou p ap fini konsa. Non, ou p ap kite nou fini dans la honte, dans la misère. Pèp sa twò gran, istwa li twò gran, l'Éternel notre Dieu, pou ta kite nou fini konsa, Bondye. Pèp sa te ede twòp lòt nasyon, Bondye, pou yo pran endepandans yo. Seigneur, pou nou fini konsa. Letènèl, mande w leve kanpe. Letènèl, mande w frape woche a pou nou. Letènèl, mande w tanpri sonnen pou nou, Letènèl, notre Dieu. Seyè, nou mande w leve kanpe, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob, toi qui es le Dieu de la restauration, sois notre Dieu, sois le Dieu de cette nation. L'Éternel, notre Dieu, sois le Dieu de cette nation, car il est écrit dans ta parole, heureuse la nation dont tu es le Dieu. heureux le peuple que tu choisis pour ton héritage. Senyè, maten an, n ap lapriyè, n ap mande w sekou, n ap mande w entèvansyon. Senyè, mechan yo, kriminèl yo, asasen yo, ou konnen yo, Bondye. O, a kèlkeswa nivo yo ye nan sosyete a, Bondye, ou konnen yo. Ou konnen tout moun ki kontribye pou mennen peyi a la, Letènèl, notre Dieu. Ou konnen tout moun ki pa t pran responsabilite yo, menm si, Bondye, y al kache nan peyi etranje, menm si, Letènèl, notre Dieu, y al kache byen lwen. Père très saint, tu es un Dieu de justice. Tu es un Dieu de justice. Tu es un Dieu de justice. Tu fais droit aux opprimés. Tu fais droit aux opprimés, l'Éternel notre Dieu. Tu es un Dieu de justice. Oh Seigneur, ou se yon Dieu de justice. Konbyen pè de fanmi pou zam moun sa yo bay jèn gason. Letènèl, konbyen pè de fanmi k ap kriye, konbyen mè de fanmi k ap kriye akoz de zam moun sa yo bay jèn fi, jèn gason. Oh Letènèl, notre Dieu, Seigneur Dieu Tout-Puissant, Créateur de toutes choses, c'est le temps favorable. C'est le temps favorable. Témoignage vivante des frères et sœurs. C'est le temps favorable. À toi la réplique et à toi la vengeance des méchants. À toi la réplique et à toi la vengeance des méchants. À toi la réplique et à toi la vengeance des méchants. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, qu'il en soit ainsi. Oui, qu'il en soit ainsi au nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur. Maten, l'Éternel, notre Dieu, créateur de toutes choses. À toi la réplique et à toi la vengeance des méchants. Mèsi paske w fè l pou nou. Mèsi paske, Bondye, w ap aji puissamment, w ap travay pour la gloire de ton saint nom. Nou va di que c'est de toi que cela est venu et c'est un prodige à nos yeux. Letènèl frape pou nou. Letènèl frape pou nou. Letènèl frape pou nou. Letènèl frape pou nou. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur, tire vengeance pou nou, l'Éternel, notre Dieu. Tire vengeance pou nou, l'Éternel, notre Dieu. Tire vengeance pou nou, l'Éternel, notre Dieu, car tu es notre vengeance. Tu es le Dieu de la justice. Oui, Dieu de la justice, c'est toi. Puissant guerrier dans nos combats, c'est toi, l'Éternel, notre Dieu. Bouclier, bouclier, bouclier pou lavi nou, bouclier pou lavi fanmi nou, bouclier pou lavi pitit nou. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, notre Seigneur. Amen. menm konn rive doute. Ou pa wè ki chimen pou pase. E poutan, gen yon moun ki vle ede w. Sèlman lage w nan men li. Si w lage w nèt nan men Kris, frè mwen, lavi ou p ap janm tris. Menm si ou ta wè tout bagay nwa, solèy li ap toujou klere sou ou. Si w lage w nèt nan men Kris, frè mwen, lavi ou p ap janm tris. Menm si ou ta wè tout bagay nwa, solèy li ap toujou klere sou ou. Si w lage w nèt nan men Kris, frè mwen, lavi ou p ap janm tris. Menm si ou ta wè tout bagay nwa, solèy li ap toujou klere sou ou. Solèy li ap toujou klere sou ou. Solèy li ap toujou klere sou ou. Solèy li ap toujou klere, klere sou Mèsi paske w fè chwa de nou. Si w renmen travay la pou ankouraje nou, abòne, like, epi kite yon kòmantè. Pa bliye envite yon zanmi, yon fanmiy ou pase sou chanèl la.